Bonswa, sa k ap fèt? Nou konnen depi kote gen zen se la nou chita. Jodi a m antre lakay nou ak yon lòt videyo. Anvan n antre nan videyo a, n ap mande pou nou abòne a chanèl la, pataje, like. Epi tou m ap kite nou gade ti videyo a pou nou wè ki zen ki te fèt la sou entènèt la, sou rezo yo. Widiana rele m, l ap kriye, m mande sa w genyen. Li di m, mesye Jean Lanou an, m regrèt mesye sa pa prezan anba live lan, ki t ap bat li. Mwen menm antan ke yon pwodiktè ou ankò yon reyalizatè, mwen gen yon minimòm de responsablite. Li di m èske l ka vin dòmi lakay mwen? Ekskize Widiana si m repete sa, paske ou mete m nan yon sitiyasyon pou m pale. Nou kapab rann kont nou yon foto sou kominote m kote ke l te blese. Sa se dezyèm baton Widiana te pran nan men mesye a. Kòm m tande Widiana di gason pa konn bat li. Si gen gason k pa t konn bat Widiana, li still Johnson Antoine. M pa de ce genre, m p ap janm fè l. Peu importe tenten w te ka fè m, m pa t ka fè l. Ok. Ok, bon. Ann brèf. Widiana di ke m peye l. P ap janm di de ou. Yon bagay m p ap janm repete. Kiyès ki ta pral konnen ke m te gen relasyon avè w but si w pa t al repete l anba live mwen? Mwen raple m yon lè ou desann Bon Repo a foto demwazèl an lanmou w ap chèche. Sa w t ap chèche konsa? Ke m pa revele. Sou kote pou m ap pale w mal. Sa enposib. Malgre ke w fè m dè choz ki trè trè mal. Anfen, m pa konprann bagay sa. Donk, m swete kòmsi ou konprann mwen. E m panse tou pou w pa pran m pou yon anfas paske m pa renmen anfas, m pa bezwen anfas, men m jis vle pale laverite paske w pa admèt pou pale laverite. E sa fè m te oblije fè chif pou ou. E tout sa m di yo, tout moun ka al verifye l. Paske m pa renmen pale anpil, but men gon grenn bagay ke m te vle w konprann, respekte m. Non sèlman antanke reyalizatè ki fè w sa w ye a jodi a, respekte m. Ok, respekte m menm jan m respekte w la. M pa bezwen ofanse w pou m ap di w dè choz, paske w konnen m gen respè pou ou, but respekte m tou. Lè w rive yon kote, respekte m, ban m valè ke m merite an. But m pa plenyen pou sa, men li lojik lè w rive yon kote pou w di, wi, yeah, Direktè Johnson se premye moun ki peye m, premye moun ki met kamera sou, premye moun ki fòme w tou. Sa enpòtan. Kote sa kòmsi ou pat ka, kòmsi ou pat ka jere la. An m fin fè yon live m pale laverite, ou oblije al kontredire pou fè moun konprann ke m ap bay manti. Pandan ke se pa sa. E m ap bay laverite. E w konnen mwen gen verite nan men m m ap bay. M gen prèv tanjib. Ou gon grenn bagay pou fè tande. Manyen reflechi un peu, panse avèk tèt ou. Maten an m reflechi m di, ou gen 24 ans, lavni an bèl devan w men jere sa. Yon nèg kote ke ou te mande l pou l ansent ou, tu te rappelles? M gen video a wi. M di non paske mari w se yon dilè ke l ye, m ka mouri, m p ap fè yon bagay konsa. Ou konprann sa? Tout la m gen video a la, pou sa w pale anpil m ap voye l ba ou. Lè w te fè tès la, ou te voye ban mwen, ou te di m, ou pa vle ansent mwen, men m fè tès pou montre w ke m pa ansent, pou pa pou konprann se kout pitit ke m ap ba w. Ou just ap fè m pale bagay m pa t sipoze ap pale. Poukisa w fè sa? Doudoune, 47 000 dola se pou moun ke m gen nan vi m aktyèlman la, m pa vle fè pèsonalite paske m pa renmen fè sa. Ok. So, Widiana te mete m nan kont avèk yon lòt moun paske ou te gen relasyon avèk yon lòt moun nan MK. Ou mete m nan diskisyon, mwen desann m al jere sa avèk yon gran reyalizatè. M fè yo konprann sitiyasyon an.